Machann konbyen mang yo? 10 dola. M ap pale avè w, w ap kouri. 10 dola, merde! E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mezye. Oh. Men pita, pita merde, men pa bezwen salopri, pa bezwen mang non. Nou pral rele anmwey. Mesye. M ka fout ou kèk kout mang nan lestomak. Oh. A ki chèf w ap pale lèd konsa? Pitit la pa bezwen mang nan anmède, l ap anmède m wi. Konbyen madam? Nouvèl pwofesi. An 2030, Ayiti ap tounen grann pisans. Ayisyen ap tounen Ameriken. Goud ap tounen dola. Lougawou ap tounen avyon. Jezi tèlman kontan. Palè kristal la p ap fèt nan syèl ankò. Se Ayiti l ap fèt. L ap konstwi 255 etaj. Legliz ap tounen òfelina. Tout kretyen ap gen chanm yo. Pastè yo ap tounen machin pou charye manje. Moun k ap direktè òfelina sa, se Frè Luckson. Èske nou wè koze? Ou wè vakabon? Ou wè tenten gen isi mesye. Pandan m ap sot Kwadèboukè, m ap moute pou jwenn ak Jezi ap sot kot pastè Miskaden an. Sa w di m la? Vizaj li fèt an nò, men l fèt an fè, pye l fèt an ajil. Tout dan l se lò. Vant li fèt an kwiv deren. Tèlman vant li gwo, si w vle, ou ka bat tanbou nan vant li. Èske nou wè koze? Ou wè vakabon? Ou wè tenten gen isi. M tande yo di Jezi ap vini tankou yon vòlè. Sa w di m la? M tande yo di l ap vini nan mitan lannwit. Lè m tande sa, m prepare de bout baton mete la. E mwen plen lajan m anba kabann mwen. Mwen pito dòmi lajounen, m pa dòmi lannwit. M ap veye Jezi. Si Jezi ta pèdi pye, se lakay l ap vin tonbe. M ap fout wonfle l ak kout baton. Èske nou wè koze? Ou wè vakabon? Ou wè tenten gen isi mesye. Yon moun ta gade videyo sa, li pa jèm, li pa abòne. Misye pral kraze peyi a. Ou pou wè se mouri la wè mouri. Jesus! Oh my God!